Hello hello guys, mwen espere ke nou tout nou anfòm. Jodi a mwen kontan retwouve nou nan lòt videyo. Videyo jodi a se kijan ke ou kapab netwaye bò kwis ou e eklèsi bò kwis ou avèk tretman sa, retire tout mak ki nwa yo. Gen moun, lè ke yo gwo anpil, lè y ap mache, bò kwis yo vrèman vrèman ap fwote, kidonk bò kwis yo vin nwa. Ebyen, si ke ou se yon moun ki konsa, gade videyo sa jiska lafen paske l ap itil ou. Mwen vini avèk solisyon an pou nou jodi a, guys. Avan ke nou rantre nan videyo a, se toujou yon plezi pou mwen pou ke mwen remèsye nou chak grenn abòne mwen yo, ki toujou gade videyo m yo, ki toujou like e ki toujou pataje. Ok guys, an nou rantre nan videyo a. Sa se yon pat Colgate. Kisa ke n ap fè? N ap itilize yon kiyè. Mwen menm pa m yo pa rive yon kiyè paske mwen pa fè yon kantite, guys. M ap di yon gran mèsi tou avèk ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, men ki toujou gade videyo m yo. Mwen espere ke jodi an menm ou fè pati de fanmi sa, peze ti klòch la, fè sa kounya, guys. Sa se yon bikabonat, kounya la mwen ap itilize yon kiyè bikabonat. Epi mwen pral itilize yon bò sitwon, guys. Sitwon mwen an, mwen deja lave li. Kounye a mwen ap fann li an de, epi m ap itilize yon bò ladan l. M ap prije li nan melanj mwen an, epi m ap melanje tout ansanm, guys. Mwen espere ke ou gade videyo a jiska lafen pou ke ou kapab byen, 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 byen aprann melanj sa, paske l ap itil ou anpil. Ou te mèt pa gwo, gen moun nan yo te mèt pa gwo lè ke y ap mache, kwis yo fwote, yo gen kwis kole, sa vle di kwis yo vin nwa. Ebyen, timoun, gade videyo a, gade li, paske kote sa yo se kote ki vrèman sansib yo ye, fòk nou byen pran swen yo. Ok, la, mwen ap byen, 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 byen melanje tout melanj mwen yo. Mwen fè yo fè yon sèl. M ap byen bat li, byen, byen melanje l. Apre sa, w ap pase li bò kwis ou kote ki nwa yo. W ap byen fwote li pandan 3 a 4 minit. Epi w ap kite li fè 20 minit repo. Apre sa, ou prale pou al rense li avèk yon bon kantite dlo. Men ni timoun, melanj mwen an gentan fin byen melanje la. Kounya la, w ap itilize bò sitwon ke ou te prije a, epi ou prale pou al pase li bò kwis ou kote ki vrèman, vrèman, vrèman nwa yo. Tankou m te di nou deja, n ap fè l, n ap kite li poze pandan 20 minit, apre sa w ap rense li, guys. Mwen espere ke nou chak ki la, nou chak ki ap gade videyo a, nou eseye li, epi apre n ap vin kite yon kòmantè pou nou di m èske sa te mache pou nou ou pa, guys. Mwen menm pèsonèlman, li mache pou mwen, se sa k fè jodi an mwen kapab vin pataje sa ansanm avèk nou. Pa bliye abòne avèk chanèl la, kite yon like, kite yon kòmantè, pataje l ansanm avèk tout fanmi w, zanmi w, e ou menm tou ki ap gade videyo sa men ki poko fè pati de fanmi an, mwen espere ke ou fè sa kounye a menm, ou p ap regrèt. Abòne, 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 guys. N ap wè nan yon pwochen videyo. Ciao!